Bagay yo melanje nan lakou peyi Dayiti. Katouch ap tire pasi pala ant Lapolis Nasyonal Dayiti e kò sa ki se BSAP. Mesye sa yo sèten ladan yo ta reklame yo kòm kwa yo ta fè pati lame Dayiti. Rezilta afwontman sa nan baz BSAP menm ki nan zòn Kanaran 3 aprè ke lapolis fin anvayi baz mesye sa yo la, ouvri kout bal sou yo pou pi piti, selon sa yon bilan pasyèl ta fè konnen la, 3 nan ajan BSAP yo la ta tonbe anba kout bal lapolis. Jan map gade imaj yo la, se nan zòn Kanaran 3, kote ke mesye sa yo fè baz yo, anpil ladan yo reklame yo kòm etan yo ta fè pati de lame Dayiti. Direktè lapolis la, mesye Léon Charles, nan entèvansyon ke li te fè, nap sonje sa, li te fè konnen ke lapolis pral dezame mesye sa yo, mesye sa yo pa ta fè pati lapolis nasyonal Dayiti. Alaverite, bon nap kite w viv imaj sa yo la, malgre ke nap kapab kite w wè moun mouri yo, nou pral di w kisa BSAP a, ou di mwens BSAP la li ye, ki misyon ke yo genyen, èske vrèman yo pa fè pati, alò yo pa ta yon fòs legal sou teritwa nasyonal la. Definitivman, ta sanble. Peyi Dayiti ap rive yon moman, jan m te di l deja, m te repete sa lòt la l te di, moun ap rete w kòmanse pran dan, w ap depoze sou moun, w ap manje moun. Mwen yon ti jan konfi, kòm moun k ap fè jounalism, k ap chèche, k ap fouye zo nan kalalou pou yon fòs ame, e m pral defini l pou ou ki misyon ke yo genyen, pou lapolis atake mesye sa yo, rezilta 3 ladan yo deja pèdi lavi yo. Mesaj kòmanse ap vini pasi pala sou tout rezo sosyo yo, rès nan mesye sa yo BSAP ta fè konnen ke jwèt la gate paske lapolis vin atake yo nan baz yo pou yo se ta yon bagay ki ta anòmal. Lè n konnen ke lapolis li son fòs legal e m konprann sa mal ke mesye sa yo jan m pral defini misyon ke yo genyen pou w la e selon sa lalwa di yo ta yon fòs legal. Pou lapolis ta rete l al atake mesye sa yo sa k lakoz san ap koule nan mwen pale avèk ou a la selon menas ke mesye sa yo ta fè la ta lanse ak lapolis jwèt la li gate sa vle di kisa yo menm tou yo pral riposte kòm kwa pral gen mò jan slogan di l nan kan lapolis. Jan w ap gade imaj yo la se blende ki anvayi Kanaran 3 moun se kouri rantre lakay ou kout bal ap pete pasi pala rezilta 3 nan mesye sa yo pèdi lavi yo. Kisa BSAP a li ye? La Brigade de Sécurité des Aires Protégées se konsa yo defini sig BSAP a, li se yon direksyon operasyonèl de l'ANAP ou di mwens ANAP an matyè de surveillance environnementale des unités d'aires protégées et des sites écologiques en Haïti. Nan misyon ke ANAP genyen pou pwoteje anviwònman an e le ministère de l'environnement, yo mete sou pye brigad sa k ap ede yo sekirize aires protégées yo. Trè rapidman, kisa ki yon aire protégée? Yo rele yon zòn pwoteje, alaverite s on zòn ki delimite, ki reglemante, yo jere nan objektif trè presi nan kesyon konsèvasyon au maintien de la biodiversité, men tou resous natirèl e kiltirèl asosye. Kidonk, lè w gen yon espas ou gen yon misyon byen detèmine, pa egzanp, Laplèn, jan n aprann sa dans le temps, se te yon kote ki te fèt pou bay peyi a manje. Nan sans sa a, dans le temps, te gen yon seri de dispozisyon ki te pran pou pwoteje espas sa a, paske li gen yon objektif trè presi, espas la pa pou ni fè kay, ni pou fè komès, se pou yo kapab fè manje. Donk, an gwo, se sa ke yo rele yon aire protégée. Kounye a la, ki misyon ke mesye sa yo genyen pandan ke lapolis al atake yo kòm kwa yo ta yon fòs ilegal sou teritwa nasyonal la? Tou dabò, brigad sa a, si li egziste, paske si y al atake yo, se ke se yon fòs ki ilegal, li denpòtans kapital lè n konnen ke Ayiti, nan Karayib la, li genyen to ki pi ba an matyè d'aires protégées ak 6,25 pousan sèlman. BSAP oubyen BSAP, li konpoze de gad anviwònmantal. Si yo t ap defini l, yo t ap defini l kòm etan yon kò ame silvouplè, note sa pou mwen, ki spesyalize dans la défense des sites écologiques. Donk, si l se yon fòs ame, kòman fè lapolis al atake l? Kiyès ki fòme mesye sa yo, ki ba yo inifòm, ki ba yo zam? Antouka, mwen m kite sa la. Men kèk pami misyon kò sa a, si l te egziste nan lakou peyi Dayiti, li t ap genyen. Li t ap gen pou misyon sécuriser les aires protégées et assurer la surveillance des carrières et mines de sable d'exploitation interdite. Ayiti se youn nan pi gwo maladi ke l soufri, nèg al pran sab, pa gen ankenn kò, pa gen anyen ki regile, nèg pran sab kote yo vle, donk si kò sa te egziste, li t ap trè enpòtan pou peyi Dayiti. BSAP oubyen BSAP, yo entèvni dans la prévention et la lutte contre les incendies, youn nan misyon ke yo genyen, y ap lite, alò yo t ap gen pou yo genyen si yo te egziste, lutte contre la coupe anarchique des arbres, kesyon koupe pye bwa pou fè chabon k ap al lakoz ewozyon, se youn nan misyon ke mesye sa yo si yo te egziste, yo t ap gen nan lakou peyi Dayiti. Yo t ap gen pou yo entèvni dans des activités de reboisement. Donk, lè y ap nan kesyon plante pye bwa, mesye sa yo t ap gen yon misyon byen detèmine. BSAP gen yon misyon tou pou yo bay apui yo aux assistances de contrôle au niveau de la frontière pou yon meyè swivi nan sa k gen rapò a kesyon fwontyè, paske Ayiti, Sendomeng depanse kòb pou pwoteje espas pa l la, bay moun presyon, fè Ayisyen pè, nou menm, nou lage tankou kabrit ki nan savann. Donk, si mesye sa yo te egziste, se t ap youn nan misyon ke yo t ap genyen. Donk, an gwo, si kò sa l te egziste, paske si l te egziste, lapolis pa t ap rann li, rann li nan baz mesye sa yo, ouvè katouch sou yo k lakoz m ap pale avèk ou a kòm bilan pasyèl, 3 ladan yo deja pèdi lavi yo. Etan done ke yo menm la, rès ki rete yo la fè menas, èske nou pa sou wout la pou n ta konnen yon gè sivil? Antouka, Mesye Léon Charles, li te pale, aprè pawòl kounye a la se aksyon k ap poze. Ki repons BSAP ou dimwens BSAP pral bay ak lapolis? Èske definitivman nan lakou peyi Dayiti, nou menm ki pitit tè a, se pa la n t ap tonbe, s on erè jewografik ki fè n tonbe nan lakou peyi Dayiti? Èske m pa prèt lakay mwen la lefè ke gen baz lapolis on kote, BSAP pa pral anvayi l ak katouch? Antouka, kounya la si lapolis gen le culot an bon fransè al atake mesye sa yo la kòm yo etan yon fòs ilegal, jan deja lapolis la te rele yo, qu'en est-il kounya la pou baz 400 mawozo k ap simen latwoublay nan zòn Tomazo, kesyon Gran Ravin, kesyon Vilaj de Dye, kote lapolis fè anpil entèvansyon se vre, anpil kay kraze, men jiska prezan m ap pale avèk ou a, malgre pòtpawòl an aprè lapolis la fè konnen ke yo arete anpil malfra, jiska prezan gwo tèt toujou nan lari, fè videyo, ap rap tout lasent jounen kòmkwa yo ta ap pase lapolis nan betiz. Èske menm cha de gè sa yo, m wè cha de gè nwa, m wè lòt koulè ki rantre nan Kanaran 3, èske lapolis pa ka use menm mwayen sa yo la pou al met lapè, al mete men nan kòlèt vagabon, malfra ki anpeche popilasyon an vake ak aktivite l libelibè? Antouka, Ayiti, jan lòt la te di l, m ap repete l, c'est une terre d'abattoir, se la pou la. Durée de vie yon moun se 24 è tan renouvlab, ou te la jodi a, demen se yo pa wè w, e sa k pi bèl la, n se youn nan peyi nan Karayib la k tèlman abitye ak moun mouri, timoun pral lekòl, y ap pase sou yo, se te kòmsi de rien n'était. Èske n pral sou wout la pou n konnen yon gè sivil? Ki repons BSAP pral bay? Kisa lapolis pral bay kòm eksplikasyon lefèke yo rantre nan baz mesye sa yo, kraze l, vide 3 ladan yo atè? Antouka, mwen Lewis mwen renmen w anpil, m ap kwaze w pou lòt sòti. Ke Dye beni.